Aprè, m vin ap eksplike moun bò lakay mwen sa, yo di m, bon, ou ka al nan Radyo Karayib, w ap jwenn avèk Bob C, kidonk l ap ba w pase pou w ka pale sa. Epi lè sa, m p ap ba w manti, m pa t menm konn moun yo rele Bob C a. Epi m deplase, yo di m fò m ale bonè. Vrèman vre, m deplase depi 5 è di maten, m rive devan. Men gen yon sekirite devan ki pa t dakò moun antre. Epi m ret chita devan, men lè ke mesye a vin ap soti, m wè anpil moun ap di, Bob C, Bob C, Bob C, m gon bagay pou m eksplike. Epi vrèman vre, m parèt sou li. Epi m di, mesye, eskize m wi, m gon bagay m bezwen eksplike w ki trè enpòtan. Epi li di m, bon, kisa l ye? Epi m kòmanse ap eksplike l, epi l tande m. Epi l di, ki prèv ou genyen? M di, bon, m gen akize de resepsyon lèt yo ke m t al depoze nan ministè lan men yo. Li di, anben, ok, ou mèt ban m kenbe yo. Kòm minis lan se zanmi m, m pral pale avè l, m di l kòman bagay la ye, m pa pinga w al nan lòt radyo pou lòt moun pa konn sa, m ap jere sa pou ou. Epi m di, anben, ok. Epi, aprè 3, 4 jou, li rele m. Lè sa l di m li nan yon garaj, vin kote l. M pa t menm konn ki bò se li ki eksplike m. Lè m rive bò Teyat Nasyonal, li di m mèt monte dwat, m ap rive nan kafou an, m ap pran yon ti chimen moto, epi m ap antre nan enpas la, m ap wè l la. Epi vrèman vre, se nan yon garaj li te ye, lè sa l t ap bay ranje de seri de bis li genyen. Bis yo make Bobi Kominikasyon k ap fè transpò de Pòtoprens a an pwovens, k ap pote transpò bagay machandiz pou li nan biznis li genyen an pwovens. Li di m se youn nan bis sa yo li vin bay ranje la pou li. Epi vrèman vre, m antre anndan nan garaj la, nou chita, n ap pale. Epi li di m, bon, m te eseye pale avèk papa w de dosye a. Li poko vle ban m yon repons fiks, paske li yon ti jan nan dout. M di, bon, kidonk, si l nan dout, li ka toujou fè yon tès ADN. Li di m, bon, oke, m ap eseye pale avè l sou sa plis, men ann pase sa de kote, mwen menm mwen renmen w, mwen vle ede w. De fason lè minis lan vin wè w demen pou l di gad pitit Djabemilye a, gad nan ki nivo l rive. M ap peye lekòl pou ou, mèt chwazi pi gwo lekòl ki gen nan ant lan m ap peye l pou ou. Chèche yon kote pou fè biznis, se mèt se manman w ou bay jere l. M ap peye kay pou ou, fè tout bagay, men vrèman m vle. Gon bwi bò kote w la, gon bwi bò kote w la. On moun ki t ap pase m deplase. Wi, n ap koute w. Epi li di m mwen m renmen w, m vle ede w, kidonk eseye bliye dosye papa w la. Èske w renmen m, èske w vle madanm mwen, m ap ede w, m ap fè tout sa w ka, tout sa w vle pou w al achte komès Sendomeng, tout bagay. E nan moman m te nan nesesite, paske anplis tou fèm kay manman m te bout. M di bon ok, m pa gen pwoblèm. Epi lè m prale. Non men, on segonn, on segonn. Tout lè sa a, kot papa pitit ou a? Li pa t isi, li pa isi jiskaprezan. Ok, men tout lè misye ap di w sa yo, ou te toujou a papa pitit ou a? Wi. Ok, dakò. Ou mèt kontinye. Epi, lè l di m sa, m di anben ok, pa gen pwoblèm. Epi, vrèman vre, lè m prale, li di bon, m p ap ka rete twòp non. Li ban m yon anvlòp, li di m sa se 8000 dola, ki se 40 000 goud. Ok. Èske gen yon moun ou te eksplike ke ou te al kote misye oubyen se ou k leve poukont ou san pèsòn pa konnen? Èske te gen yon tyès pèsòn ki te okouran de sa? Wi. Gen yon moun ki te konnen ke ou t al kote l? Wi. Ki lyen ou avèk moun sa a? Zanmi m. Se yon zanmi w. Ok. Èske zanmi w lan te konn deplase avè w tou al kote l? Non, l pa t konn deplase avè m al kote l paske m te konn al kote l pou kò m. Ok, sa vle di ke ou aksepte renmen a misye. Kounye a, kouman renmen an kòmanse devlope? Epi, lè l fin ban mwen kòb la, m te pran kòb, m te pran ladan l, m achte bagay, kèlke bagay pou m vann. Epi m voye foto a ba li, m di, men komès la wi, li di m dakò, e li di m, m kontan anpil wi, paske w pa gaspiye kòb la, kidonk ou se yon moun ki gen pwojè. Lè sa l te ban m nimewo yon dam k ap vann nan mache Ti Soni an, li di m dam sa konn al Malpas, l ap mete m an kontak avè l, lè dam nan pral Malpas, l ap ban m kòb pou m al avè l, pou m achte bagay, pou m vin vann pase an menm tan m ap kontinye avèk etid mwen. Epi m vin di l, m jwenn kote pou m fè biznis lan wi. Epi nan menm moman sa li te di m, bon, aktyèlman la, mwen nan pwoblèm avèk madanm mwen, n ap jere divòs. Ou nan ki mwa la, ou nan ki peryòd? Nan mwa ke l t ap di m tout sa yo? Wi. An mwad mas. Mas. Epi apre kèlke semèn, li di m. Mas ki ane? 2018. 2018. Ok. Epi apre kèlke jou, li vin rele m, li di m, m ap tann ou bò stad. Epi m al kote l, vrèman vre, lè m al kote l lan, li al lakay li avè m, Gresye, pi ba komisarya. Epi? M pa konn si se manti li t ap ban m, men tout kay li te moutre m ki pou li yo, yo kouvri avèk tòl wouj. Ok. Lè l rive nan kay la, Gresye, sa k pase? Lè m rive nan kay la, lè sa, lè m ap rantre anndan, te gen yon sèl mesye, paske devan kay la, l gen yon boutik. Li ap esplike m, li di m boutik sa, se prèske a blan li vann, l achte bagay lòt bò, li vin vann avèk blan ki nan zòn nan. Epi gen yon sèl mesye nan lakou an, se li ki responsab tout bagay, ni boutik la, tout bagay. Epi li klaksonnen ki vin ouvè baryè an pou li, nòmalman. Epi nou antre nan lakou a, gen anpil bèf, pentad, tout bagay. Epi li antre anndan lakay li avè m, fè m benyen, epi l al nan relasyon avè m. Epi annapre, li soti deyò avè m, li pa vin depoze m menm kote a, li di m, m mèt pran machin, n ap toujou kenbe kontak, epi n ap pale. Konbyen fwa ou antre an relasyon avèk li? On sèl fwa. Ok. Poukisa ou fè konnen ke ou te antre an relasyon a misye? Poukisa ou oblije di sa? Paske daprè sa ke m aprann, kòb li ban mwen an, se pa kòb pa l li te ye, se kòb papa l, se Ki papa m te prèv ba l ou gen pou sa? M gen videyo kote m te nan machin li ansanm avè l, lè Non, sa m ki ta pral. prèv, ki prèv ke se Agenor Cadet ki ba l lajan an ba ou? Men. Te vin ap ekri avèk papa m, epi li di m konsa, e pa paske m pè ki fè m te bay ba w ti kòb la ba ou, se paske l t ap eksplike m nan ki sitiyasyon w ap viv ki fè m te ba l ba w kòb la. Èske papa w di w sa nan bouch oubyen l ekri w li? L ekri m li menm. Kot tèks sa? Mesaj, telefòn mwen kraze. Poukisa w kraze telefòn nan? E pa mwen k kraze l non, m te al kot on moun pou ede m jere sa, men m pa konn si se li menm. Men m t al kot on jij ki pou ede m jere sa, ki te pou rann sa, ki te pou fè dosye a pran chemen lajistis pou mwen. Ki jij sa? Jij Ducasse. Ducasse kisa? Bon, m pa konn siyati li. Nan ki seksyon li ye? S, Channmas, bò ONI. Ou te pot telefòn nan ba li? Mwen t al kote l pou m eksplike l sa. Epi, lè m fin eksplike l sa, li fè m screenshot tout mesaj ni papa m ni Bob se voye ba li. Epi aprè kèlke jou, li rele m, li di m, li fè m wè avèk yon mesye, li di m sa se avoka ke l ap ban mwen. M ap bay IMEI telefòn mwen an, an ka ou telefòn mwen an ta pèdi. Epi vrèman vre, mwen retire batri a, mwen bay IMEI an. Nan aprè midi, telefòn nan kraze. Nan demen, sim nan bloke. Kiyès ou te bay IMEI a? Jij la.